Bonswa tout moun, mwen se Alexandre. Eben, jodi a la, mwen kontan pote yon lòt videyo pou ou. Yon videyo kote mwen pral pale nou de yon lòt peyi. Ebyen mezanmi, jodi a la mwen pral pale nou de yon peyi ki rele Endonezi. Ebyen, kesyon mwen vin reponn pou nou jodi a se, èske Ayisyen ka vizite Endonezi san viza? Ebyen, rete nan videyo a pou w ka konn repons lan, paske mwen pral reponn kesyon sa a rapid rapid pou ou. Ebyen, avan m reponn kesyon an, mwen ap pran yon ti tan pou m di w ke Endonezi s on peyi ki sitye li ann Azi, ebyen, s on kote moun yo pale endonezyen, epi kapital peyi a se Jakata. E mwen toujou pa renmen fè pale anpil, mwen toujou ale dirèk pou m reponn kesyon an pou nou. E mwen jis te vle ban nou yon ide de kapital peyi a, e mwen te vle di nou tou ki lang ke yo pale nan peyi Endonezi avan menm mwen reponn kesyon an. Oke, rapid rapid, ann antre danble nan kesyon jodi a. Kesyon an se, èske Ayisyen ka vizite Endonezi san viza? San vire tounen, repons lan se wi. Ayisyen ka vizite Endonezi san viza. Wi, jan w tande a, si ou se yon Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men w, ebyen ou pa bezwen yon viza pou w vizite Endonezi. Ebyen, jan w tande a, si ou ta vle vizite peyi Endonezi, si ou ta vle vizite kapital la ki se Jakata, ebyen, ak paspò ayisyen w lan, ou pa bezwen viza pou w fè sa. Ebyen, Endonezi s on bèl peyi kote ou ka al fè tourist, ebyen, s on peyi ke ou ka al vizite ak paspò ayisyen w lan nan men w. Kounye a la, lè w rive Endonezi, konbyen tan ke w ka fè nan peyi a? Ebyen, ou ka rete vizite peyi a pandan 30 jou. Wi, sa vle di, ou genyen 30 jou pou w fè, ou gen 30 jou ke w ka pase nan peyi a kòm tourist. Ebyen, ou ka fè mwens tou si w vle, men ou pa ka fè plis ke 30 jou. Sa vle di, 30 jou se maksimòm tan ke w ka pase antanke tourist nan peyi Endonezi. E mwen toujou renmen pran yon ti tan pou m mete aksan sou sa, pou m fè nou konnen ke m ap pale de al vizite, m ap pale de al fè tourist. Mwen p ap pale de al travay, mwen p ap pale de al viv, mwen p ap pale de al rete. Mwen ap pale de al fè tourist, m ap pale de al vizite. Ebyen, ou menm ki renmen vwayaje, ou menm ki renmen al fè tourist, ebyen, ak paspò ayisyen w lan, ou ka ale vizite Endonezi e ou pa bezwen yon viza pou sa, w ap ka rete vizite peyi a pandan 30 jou. Nan moman ke m ap fè videyo sa a, yon Ayisyen pa bezwen viza pou li vizite Endonezi. Men mwen toujou renmen ban nou konsèy sa a. Si w ta renmen al vizite Endonezi, avan menm ou achte tikè w, mwen konseye w verifye enfòmasyon an e mwen konseye w verifye ke pa gen chanjman nan bagay yo. Mwen di sa, se paske mwen pa konnen nan konbyen tan ou pral gen chans gade videyo sa a. Sa ka rive ke ou gen chans gade videyo sa a apre 2 zan, apre 4 an. E donk, mwen pa konnen si p ap gen chanjman nan enfòmasyon yo. Nou konnen peyi yo, eben, peyi yo granmoun, yo ka chanje bagay yo lè yo vle. Sa vle di, E nan moman ou pral gen chans gade videyo sa, mwen pa konnen si Endonezi pap chanje bagay yo, mwen pa konnen si Endonezi pap mande viza pou yon Ayisyen vizite peyi a. Donk, li toujou bon avan menm ou achte tikè w pou w verifye ke enfòmasyon yo pa chanje. Mezanmi, mwen te kontan pote videyo sa a pou ou, e mwen te kontan vin reponn kesyon sa a pou ou. Ebyen, kounye a ou konnen ke yon Ayisyen k ap vwayaje avèk yon paspò ayisyen nan men l pa bezwen yon viza pou li vizite Endonezi. E avan m ale, m ap remèsye w paske ou rive jis la nan videyo a, e mwen remèsye w paske ou abòne. Mwen di w mèsi paske ou kite yon like pou nou. Lè konsa, ou motive nou pou n ka pote plis videyo toujou. E m ap fè w konnen, mwen se Alexandre Diné. Mwen te kontan pote ti videyo sa a pou ou. Ebyen, m ap ba w randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo kote mwen pral pale de yon lòt peyi. Babay tout moun, mwen renmen nou anpil.